Marabou Magazine ap prezante w Kòd Ado, yon feyton sou kòman jèn yo fonksyone, jan yo pale ak fason yo konpòte yo. Avèk vwa Johanna Robert, Marie Evna Berger, Stéphane Dauphin, Nancy Josemon, Ruth Anastasia Tadgrain, Lunix, Guevara Clercin avèk patisipasyon Fabrice Cantave, Josué Toussaint ak Job. Senaryo, mizik ak montaj, Samuel Pierre-Louis. Medam, medam, mwen menm m ap sot travay ta jodi a. Lè m rive lakay mwen, menm manje m p ap jwenn pou m manje non. Ebyen, ann al Epidò. Epidò? Ah, ki twòp moun! Ou pè moun? Non, non, se pa sa non medam. Imajine nou ke m pase tout jounen an nan lekòl la, timoun yo ap fè bri nan tèt mwen, epi pou m al nan mache ki gen Epidò la ankò? Oh, oh! Ban m men non non aleken pito. Bannann ak zòrèy wi, ou pa vle baby. Ah, timoun, nou raz wi, nou mèt bay vag. Medam, sa n ap fè la toujou? Y ap bouyi zen. Woy, ki zen sa? Grangou m grangou wi mwen menm. Manje nou pral manje wi. Woy, ki bò sa? Nan yon ti restoran dèyè lekòl la wi. Ah, franchman medam, m prefere Epidò la wi. Ban m tèt mwen Kejna, ou pa konn sa w vle? Te kwè w pa ta pral Epidò. Antouka, moun ki grangou, swiv mwen. Medam, ann fè vit kòmande tande, nou konn sa se restoran pou elèv li ye, depi lekòl fin lage, y ap fèmen. Patnè, ou wè fanm sa? Bagay malè hein. Ou gen nanm vre atis. Tèt chaje. Gad foto manzè sou Facebook. Lage m nan pò a non men. Ki pò sa? S on bato e? W ap trip, ou wè jan w egoyis. M pral lokalize l la atis. Jodi a fòk mwen fè yon bòz sou li kanmenm! Fanm sa twò anfòm. M pral met nan bòl li la piti. Sa pa tann mwen deja nan valiz mwen la, m pral fè l konn jòj. Oh oh gade traka sa ti nèg sa gen nan kòm la, m tou grangou grangou m la. Oh apa manzè pa reponn? N ap pèdi vyann sa jodi a. N ap, pa gen anyen k ap fèt a 3 la atis. Ah reponn ti nèg la non, fè l vin la, l ap byen peye bil yo pou nou. Se vre wi, anyen l pa gen pou l fè. Ti nèg sa refize konprann ke m pa enterese avè l. Alo? Kijna? Wi? Ki bò w ye la? Mwen pa twò lwen lekòl la non. Nan ti restoran an ki dèyè lekòl la. Depi w parèt w ap wè l. Ok bebe, mwen vini kounye a. Humm, ok. Apa w plenn bebe, poukisa? Non, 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 pour rien. Ok, j'arrive. Ebyen m mèt kòmande ankò? Mesye ATM pral vin la. Bonsoir, ça va les filles? Salut Alex! Alex, je te présente Miss Moon, Ruth, Lounbi, Guevara et Deviana. Enchanté les filles. Kijna, je t'offre une bière? Je sais pas encore. On veut plutôt chacune un Véris plage. Est-ce que tu peux me trouver de la pizza ici? Men fòk li pa ta genyen zonyon non. Fè yo pa mete anpil piman ladan l. Et toi, qu'est-ce que tu prends, Deviana? Je prends un jus de fruits. Non, non, disons deux jus. Fè yon ji kowosòl pou mwen. M p ap ba w manti cheri, m manje anpil. M pa konn mezi pòch ou non, men èske sa p ap deranje w pou fè yo fè yon pwason gwo sèl pou mwen? Tu sais Alex, je suis la meilleure amie de Keshna. Elle me parle beaucoup de toi. En plus, je t'apprécie bien, que tu es tellement gentille. N'oublie pas d'ajouter ta bière à la liste. Mwen menm, m ap pran yon krèp sale, yon mistik. Bagay yo sanble lou bebe. Ban m ede w. Se pa ti lou non. Tu tiens ma bière s'il te plaît? M pral pran lòt kòmand yo. Kijna, j'ai vraiment envie de toi. Ah bon? À ce que je sache, nou pa gen pyès relasyon. Et alors, tout commence un jour. Tu sais quoi? Lè m fin bwè byè la, m ap pran pòz pipi kenbe m epi m pral nan twalèt la, m ap tann ou la bebe. Ah bon? Se nan twalèt la w ta renmen fè bagay avè m? Se twalèt ijyenik wi bebe. M tèlman anvi devore w la. Waw! Zye w sèlman m gade m eksite. Kisa? Ou anvi manje m nan twalèt la? Sa rive w deja pou w kenbe yon bout vyann nan men w pou w devore l nan twalèt lakay ou? Ah bebe, pa pran l konsa. Alex, pye m ap fè m mal. Ban m al chita kot medam yo tande. M pa ka pran liy sa ankò. Alors, c'est d'accord? En tout cas, je te promets rien. Medam, medam, konsa w pa ka bon sa lèt sa sot di m la? O wi, l ap tann mwen nan twalèt la pou l al fè bagay avè m. O wi, l anvi m. Nou tande de istwa? An, se sa l di w? Nancy prete m ti polis ou a. O, medam, sa k ti polis la? A, yon ti konkonbe pou fè moun dòmi. Ruth, Ruth, pran bè Alex la pou mwen. O, o, apa se de ti polis nou mete, n ap tiye l wi. Deviana pa nan rans non li menm. Gad jan yon tifi bandi. Sa w ko wè? E pou lage tout Deviana. Je suis de retour les filles. Ede m silvouplè. Alex mon chéri. Mouah, t'es un cœur. Ou pa gen ti frè Alex? Wi. Li menm jan avè w? Ou pa gen kouzen tou Al? Bebe, m pa t panse w te renmen bwè byè konsa non. Tout gason renmen byè, sitou lè yo byen glase. Bon, ekskize medam, m pral fè yon ti pipi la. Vas-y donc mon chou. Mouah. Deviana, Deviana, ou pi aksyonè, al gad nan twalèt la pou wè. Tibout, Tibout, nou genlè touye Alex, men l ap ronfle nan bòl twalèt la wi. Woy, medam, ann jete nou tande, Bondye fè misye te peye deja. Medam, nou pral fèmen wi. N ap tounen demen, n ap vin fè nou fè yon ti lavant konsa ankò. Pa gen pwoblèm, se ale nou ta prale tou wi. Mèsi anpil pou sèvis la, ti manje a te byen bon. E, Ti Jòj, fèmen tout pòt anlè yo. Ann ale, gen yon lapli ki pare la. Patwon, kòmsi m tande yon nèg ap wonfle anlè a. Ou pa byen nan tèt, Ti Jòj? Ou konnen gen otèl la? Kòman w tande yon moun k ap wonfle anlè a? Yo di w sispann bwè tafya wi. Ann ale, papa! Nou sot koute Kòd Ado, yon feyton ki kreye e ekri pa Samuel Pierre-Louis, ki disponib pou w koute oubyen telechaje sou tout rezo sosyo yo.